Mesye, met le cap sur Ennery. Mais là, on est à Passerine, mesdames, messieurs. E jisteman, e lè w a Passerine, ou ka gade e kisa lanati li menm li prezante w kòm e choz estetik, otantik, medam, mesye, natirèlman, on moun ou pa ka di m Ayiti pa bèl. Lè w ap gade imaj sa yo, donk on moun ou pa ka di m Ayiti pa bèl, gade, gade, gade pye bannann, gade pye bannann, gade on verdure, medam, mesye, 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 gade, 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 look, look, look at a view. Gade on view, medam, mesye, nice view. Se sa m ap di nou, peyi a tèlman bèl, chak kote ou rive, e nou menm pèsonèlman, Radio Wave FM, nou la pou nou fè w viv e Ayiti nan tout splendè li, nou bay tèt nou misyon sa a. Paske peyi sa a, fòk gen de moun ki pou ap fè valè ajoute sou valè peyi a gen deja ladan l. E li pa oblije se lajan, tout moun fokis sou lajan, ap goumen pou lajan, ap batay pou vwayaj, pandansetan, nou neglije tout sa n gen kòm valè. Kisa yon moun pral di m la? E zanmi entènot, si w te nan espas kote nou ye a, pèsonèlman, ou t ap konprann gen yon odè ke lanati a ofri nou la. M panse oksijèn sa a, ou p ap jwenn li nenpòt ki kote. Li pur, medam, mesye. Ou p ap jwenn li nenpòt ki kote. Donk, gade yon rivyè, rivyè tèt chaje. M panse nou menm Ayisyen fò n kòmanse jwe sou imajinasyon nou. Kot atis yo? Moun sa yo fò n jwe sou imajinasyon nou. Gen bagay pou n vann peyi a. Wè view sa w ap gade anfas ou la, Jamayiken yo gen sa. Se yo menm wi n konn ap gad nan tele n ap di waw gad jan peyi a bèl, wow gad jan Jamayik bèl, waw gad jan sesi bèl. Enben se sa yo yo genyen. Se sa nati a ofri yo, yo menm yo fè valè ajoute ladan yo, epi yo vann nou l kòm imaj, epi ou menm ou fin fou pou li. On s'affole pour ce genre d'image. Pandansetan nou menm, nou genyen yo la an Ayiti, men an reyalite nou pa eksplwate yo, yo ineksplore, medam, mesye. Donk nou menm Radio Wave, travay nou, li rezime a sa tou, paske nou bay tèt nou misyon pou n fè w dekouvri peyi a. Epi lè n pale de Pasrèn, Pasrèn pa gen non Pasrèn nan konsa. Selon la petite histoire, n ap raple w ke Pasrèn, e se Madan Kristòf, se yonn nan kote, m ap pale de Wa Anri Kristòf, se yonn nan andwa prefere l nan peyi a. M ap repran pou nou, ou p ap jwenn bagay sa yo nan liv. Pasrèn se te andwa prefere Madan Anri Kristòf. Li te konn vin pran plezi l, vin benyen. Se pa san rezon w wè moun Gonayiv toujou ap vin benyen Pasrèn pou yo vin pran plezi yo nan rivyè sa ke ou menm ou sot ap viv la. Donk se poutèt sa yo rele zòn nan Pasrèn. Se la a madam Wa Anri Kristòf te toujou vin fè pastan li. Pi gwo kote l fè pastan l, se Pasrèn, medam, mesye, non lwen de la vil de Gonayiv. Donk se pou m di w, kote sa yo, èske gen de medya k ap vann yo? Enben nou menm Radio Wave nou reponn prezan pou n vann yo, pou n fè w konprann yo, pou n fè valè ajoute, pou n fè w aprann la petite histoire sou kote sa yo, e ou menm pou aprann respekte lanati, pou aprann konprann ou gen yon devwa pou travay pou ou mete an valè e sa lanati ofri nou. Donk se pa rete nou gen, paske an m di nou yon bagay, peyi a se pou vann peyi a ye wi. Men lè m di l pou vann, se pa fòm vant nèg yo ap fè avè l la la. Kòmsi nou menm nou pa benefisye anyen. Donk peyi a se pou vann, se sa yo pou n vann jan Radio Wave FM ap fè l la. N ap vann nou lanati, n ap vann nou kòman verdure, peyi a ki chaje verdure, jan y ap montre w Ayiti se yon kote dezète al pa sa. Medam, mesye, nou Pasrèn la, se kote madam Wa Henri Christophe te pran pou pastan l, e Jamesley Aimable Jaar sou kamera a, e mwen menm Jeff Charles le Messie du micro nan mikwo a, François ap fè kowòdinasyon yo ansanm avèk nou la. Medam, mesye, nou plante antèn nou sou Pasrèn e n voye sinyal bote, verdure, estetik peyi a ba ou, kèlkeswa kote w ye nan mond lan. Check it out.